WhatsApp bay posiblite pou mete foto ni madanm ni mennaj. Pap gen jalouzi, ou pa bezwen fè foto kolaj ankò pou mete toulède. Ou ka mete ni madanm nan, ni mennaj la, yo toulède ap endepandan, youn ap sou pwofil, youn ap sou paj de kouvèti. Ou menm ki konnen kiyès w ap mete sou pwofil, kiyès w ap mete sou paj de kouvèti a. Sa se bagay ki gade w, li pa konsène mwen menm, men sof ke m konnen nou toulède ap endepandan, mennaj la ap endepandan, madanm nan ap endepandan. Hello guys, kijan nou ye? E sa fè anpil tan ke m pa fè ti videyo, men jodi a, mwen twouve li ase enteresan pou m fè yon ti bout videyo pote ba nou. Alò, yon ti videyo teknik, kote m pral montre w yon lòt fonksyonalite ki genyen nan WhatsApp. Men WhatsApp sa ke n ap pale a, se pa WhatsApp òdinè la, sa nou rele WhatsApp la, senp lan, men se WhatsApp Business. Kèlkeswa tip de telefòn ou gen, ou ka itilize l. WhatsApp Business, nou konnen l bay plis fonksyonalite ke lòt WhatsApp ki genyen yo. Bon, se nòmal, se WhatsApp Business, se pou fè biznis, se tankou pou regle koze enstitisyon, li bay plis fonksyonalite pa rapò avèk lòt WhatsApp la. Ebyen, kisa m pral montre w jodi a? M pral montre nou jodi a kijan pou mete foto pwofil avèk foto paj de kouvèti. Menm jan avèk Instagram, menm jan ak TikTok, menm jan avèk Facebook, YouTube. Ou gade sou account moun nan, oubyen sou paj li, li gen foto pwofil, epi li gen paj de kouvèti tou, oubyen foto de kouvèti ki genyen. Ebyen, WhatsApp ba w posiblite a, e nou pral gade guys ansanm kijan pou fè l, kijan sa ye, e m panse li ase enteresan. Nou prale nan WhatsApp Business sou telefòn ou an, pou moun ki gen WhatsApp Business yo. Lè w rive nan WhatsApp Business, sa se mesaj mwen yo ki monte la, mesaj mwen yo nou ka remake yo anpil. Epi, w ale nan reglaj oubyen paramèt WhatsApp ou a. Kèlkeswa telefòn ou genyen an. Mwen menm mwen gen iPhone, w ap wè paramèt yo ka parèt diferan ke ou menm ki ap itilize Android. Ou klike sou reglaj ou di mwens paramèt WhatsApp lan, epi li ba w posiblite. Lè w rive la a, kote ki ou wè foto pwofil ou an, anlè a, nan reglaj la, epi w ap reklike sou li ankò. Pa m nan, sa se non m mete ladan l, m bizi, m toujou okipe. N ap gade la, sa se foto pwofil m gen sou WhatsApp mwen, kèlkeswa moun ki gade l ap wè l. Epi lè w klike sou li, klike sou sa, fonksyonalite sa, ou wè la, mwen gen 2 foto sou li. Non sèlman mwen genyen foto pwofil mwen an, ki se yon logo antrevi, youn nan emisyon ke m prezante yo. Epi an background nan nou wè tou nwa, gon lòt, nou remake gon lòt foto. Se non m ki ladan l, men kòm tout pa fin parèt byen, m pral chanje l. M pral eseye chanje l pou wè jan sa ye. M pral nan modifye a, ou wè ti kote bò ti imaj kamera, ou klike sou li, la l ba w pou siprime foto a, l ba w kote pou pran yon foto, l ba w kote pou chwazi. M pral chwazi paske se yon foto ki deja nan paramèt mwen, m pral pran pou m mete. M pral mete jodi a, nou konnen Benzema te byen jwe, m ap pran yon foto kote la, wè, Benzema UEFA League, epi men jan l monte. Si ou menm ou gen yon foto ki deja respekte nòm sa yo, l ap moute san w pa bezwen crop li. Men depi se yon foto ki pa respekte règ sa, pou moun ki fè grafik yo gentan konnen règ foto de kouvèti yo, l ap crop li pou kont li, epi ou menm w ap chwazi ki limit ou vle l chwazi ladan l. M ap chwazi sa, Benzema. M chwazi l konsa mwen menm. Si foto a te nòmal, li t ap jis rete nòmal pou ou. Epi la ou wè, l ap sovgade l pou kont li e l ap moute. Men ni li chanje. Nou wè la, m gen foto pwofil mwen an, ki se antrevi, yon logo antrevi. Lè m retounen, nou wè, pa dèyè a, mwen genyen yon foto paj de kouvèti nan WhatsApp, menm jan ak Facebook, menm jan avèk YouTube, menm jan ak Instagram ak TikTok. Mèsi tout moun paske w t ap swiv. WhatsApp bay posiblite pou mete foto ni madanm, ni mennaj. P ap gen jalouzi, ou pa bezwen fè foto kolaj ankò pou mete toulède. Ou ka mete ni madanm nan, ni mennaj la, yo toulède ap endepandan. Youn ap sou pwofil, youn ap sou paj de kouvèti. Ou menm ki konnen kiyès w ap mete sou pwofil, kiyès w ap mete sou paj de kouvèti a. Sa se bagay ki gade w, li pa konsène mwen menm, men sof ke m konnen nou toulède ap endepandan, mennaj la ap endepandan, madanm nan ap endepandan. M renmen nou anpil, a la pwochèn.